Si gen yon moun ki gen yon koz legal pou de moun sa yo pa ini nan maryaj la, m priye nou deklare sa trè rapid avan ke li twò ta. Mwen menm pastè. Bon pastè, mwen se James Fòkè Ayiti nèg Senlwi dinò Pòdepè pitit man Fèdinan ak Fèdinan. Dam sa wap gade la, se mennaj mwen. Nou leve andeyò ansanm. M fè katechèz ay nan manm. M fè etid klasik ay nan manm tou. Aprè etid klasik ay, manzè di m i anvi ay nan inivèsite. Pou rezon sa, M vann ti kabrit, ti poul, ti kodèn, ti zantolan, ti chen, ti bèf mwen pou m voye l ay nan inivèsite a. Aprè inivèsite a, se rete m rete m pa pran nouvèl manzè. Se nan bouch moun m tande ki te gentan gen relasyon avèk direktè kote i te nan inivèsite a. Se menm direktè sa m tande gentan anplwaye manzè nan yon bank, se la i travay. Mwen menm i ilore m, i pa rele m, m pa gen kontwòl ay. Ale di m gentan pa maskarad ay, m fè fidan. Se nan bouch moun tou, m tande jodi a l ap marye. L ap fè yon maryaj 4 moun. Enben, pou rezon sa, m deplase. Pou mizè nou pase ansanm, m santi fò m ta si engra, si manje atè pou èks mwen ap marye, pou m pa ta fè yon jès ak li. Enben, pou rezon sa pas, antanke gwo janwobè, gwo jewòm, nèg andeyò, gwo pat, gwo soulye, se pa marye a li ka vin rete. Men pito, se yon kado espesyal m pote pou èks an. Mes frères, action! Woy! Bonne vie à deux. Ok, piske mesye a pa rete maryaj la, se kado l pote, n ap kontinye. Kote ano yo? Maryaj la pastè. Oh, e cheri, kòman sa? E la yon cheri. Mwen pa di moun pa marye non.